Bon, toutan misye avè w, w ap mennen l al legliz, epi yon mirak pa janm fèt. Bon, kot Bondye n ap sèvi a? Gen moun ou wè, si w pa ka di byen pou li pa di mal. Li pa t fèt pou konsa, li te yon moun ki te nòmal. Se nan pa tande l, li konn kretyen pa ka nan fè sa k pa bon toutan m pale l. Se afè pa l ki pi bon, sèl sa m konnen lè w de nouvo, gen bagay fò w ba l do. Ah, ou wè sa, nan manyen afè moun, oubyen nan fanm, li pa lòt non. Li pap manyen afè w, men w a fò ni gen pa w, li gen mennaj li. Chak jou avè l li pran plezi. M di gen bagay pou l pa fè, sa ka koz l al nan lanfè. Li di e mwen kisa m fè? Menm Bondye konnen nou pa pafè. M di l wi, men fò w marye anvan w fè li. Nou pa ka swiv payen yo, n ap fè sa Labib di. Ou renmen mennaj ou, li renmen w tou, se pou n marye n fini. Sispann peche kont Sentespri. Li gade m, li di, Alfred, ou genlè fou. Poko ka pran responsablite sa papa, m timoun toujou. M di sèlman, sonje m di w, ke Lespri Bondye dirije lavi w. Tout sa m di w, ou toujou ap fè menm bagay la. M pap di w anyen ankò, m pale w twòp de bagay sa. Yon premye samdi nan mwa, li rele m, li di m sa gen la man. Pase pran m pou n al ansanm nan reyinyon dè manm. M di oke, m ap fè sa. Apre m di fò w chanje wi, li di m pa fè sa. M pase pran n jan n te di l la vre. Lè n rive, n wè pastè a gentan kòmanse. Li di yon moun ki nan plezi lachè nan koup sa l pap ka bwè. Paske se jijman l ap prale met sou tèt li. Li dwe soumèt devan Bondye li nan demen. Yo di tout manm avanse sou pen an. Yo fin priye, yo ba li, li fin manje byen pwòp. Pastè a di se pou n toujou kite lespri n byen pwòp. Li di m ap redi l ankò pou sa yo pa t la nan reyinyon yè samdi a. Si yon moun bwè nan gode sa yon jan ki pa konvenab, daprè 1 Korentyen 11 vèsè 27, konnen moun sa koupab. Si pa gen moun sa la, nou ta mèt bwè ansanm. Yo bay tout lòt moun, yo ba li, aprè yo ban m. Depi m fin pran pen an, m met jenou m fè m priye. Epi m santi genyen yon moun ki tonbe. Lè m gade m wè se li, tout moun sezi. Nan kè m m di sa k te pase l, m fè sa pou m al leve l. Yo di m kite l, aprè yon bon ti tan m wè li kouche la. Anpil moun panse se feblès ki fè sa. M wè pastè a pa t di anyen, men de zye li te fèmen, li atè a. Anpil moun pa bay sa enpòtans. Konsa gen kèk nan yo k kouri rele anbilans. Y ale avè l, men lè l vin gen konesans li, se lopital l al wè l. M di l se pa paske l pa t wè w ki fè l pa t janm di w anyen. E petèt tout sa m te konn ap di w yo, se pa t mwen, se te Lespri de Dye ki t ap manifeste. Sa p ap janm rive m ankò. M pase ras lanmò nan chache fè lachè plezi. Gad kòman m manke mouri. Nan pa tande m gad sa k rive m. Egzijans kò m manke devye m. Ou toujou di m mande Bondye èd pou pale m anpil, frè Alfred. Sa p ap janm rive m ankò. Non, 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 m p ap janm fè sa ankò. Pase ras lanmò nan chache fè lachè plezi. Gad kòman m manke mouri. Nan pa tande m gad sa k.